karese m byen, m santi moun nan ke li nan lespri m, mwen ap dewonabe, mwen ap voye mwen menm. Hey! Mezanmi! Bagay la anpil nan menm la jodi a. Bon, antoulèka mezanmi. Hello, hello, hello guys, kòman nou ye? Non pa m se Ti Magali, tou limen tou plip plip sou plato a ansanm avèk nou nan show Ti Magali. Depi nou wè moun sa nou gentan konnen l pa lòt ke Ti Magali, ran lam de limena. Men sè nou, men sista nou. Mezanmi nou gon bèl demwazèl ansanm avè nou, joli demwazèl, yon sè nou ansanm avè nou la, ki pral fè yon ti pale ansanm avè nou. Jodi a nou pral eseye pale pou nou ka aprann plis de madmwazèl sa, plis tou sou bagay ki gen rapò avèk fanm a gason. E bèl sista m nan kòman w ye? Mwen anfòm wi, m anfòm. E non pa w se kòman? Katia. Ok Katia la belle Katia. Nou byen kontan paske nou gon bèl grenn fanm, bèl kreyòl, bèl ti bagay. Nou wè l ti mesye fè espè, se pa menm konnen nou. N a vin ekri nan kòmantè, n gen zye sou li, atansyon. Ok, pa gen pwoblèm. E jodi a nou avèk Katia sou plato a, sou plato Ti Magali, nou pral fè yon ti pale ansanm avè l. Gon kesyon nou gen pou ou jodi a madam Katia, kesyon an se kisa l ye? Anpil fwa, nèg yo konn ap plenyen, gen fanm ki dous, gen fanm ki pa dous. Selon ou menm, kisa k ka fè yon fanm dous, kisa k ka fè fanm nan pa dous? Paske se fanm ou ye tou. Poukisa nèg yo di gen fanm ki dous, gen fanm ki pa dous? Selon ou menm, poukisa yo di l? Bon, kijan m te ka prann la? Bon. Fè yon ti pale pi fò pou nou silteplè. Sa pral depan jan de moun ou jwenn nan. Jan de avèk moun ou pral fè sèks seksyèl la. Paske ou konn jwenn yon moun ke ou pa renmen l. Ke ou twouve, moun nan twouve ke ou menm ou pa dous, oubyen moun nan pa renmen w, li di ke ou pa dous. Ke ou jwenn yon lòt moun ki renmen w, moun sa li menm gade se yon boul sik, se siwo myèl ke ou ye. Men sa gen moun nan tou ki jwenn ou, gen moun nan tou ki jwenn ou, bon, li pa menm bezwen met mis, li pa menm bezwen karese w, men li gentan wè ou se yon fanm ki dous anpil. Hehe! Men kòman ap fè chè de poul timoun mezanmi, pa banm pou m sou. Ay, bagay la bon kounya. Bon kounya la eskize m bezwen konnen kòmsi èske m panse lè moun nan di moun nan dous li pa dous, m panse nan pati bout anba a kòmsi gen yon bagay ki pa mache. Selon mwen pa sa l ye. Kòmsi m ta renmen pi klè kòmsi lè moun nan kòmsi gen moun li kontre li si l renmen l li dous, si l pa renmen l li pa dous. Bon si moun, bon selon mwen menm si moun nan konnen li pa renmen moun nan poukisa l te al ladan l? Bon sa e pa kesyon ke m pral poze w. Men kanmenm mwen te panse èske se nan pati bout anba a, kòmsi feeling nan, dousè a, siksè a ye, e pa sa pou ou menm? Non se pa sa. Men lè fin genyen tou ke ki pa karese, depi ou pa karese moun nan, depi ou pa karese moun nan ou pap janm jwenn moun nan dous, paske ou pap annik antre voup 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 pou fini. Fò w karese moun nan pou jwenn satisfaksyon moun nan. Fò moun nan ta vin avèk yon ti bagay, w ap byen pale la wi pitit, sa w wè kòm fè je de poul pitit humm. Kòmsi se te yon gason ki te avè m la, m kòman sa te ka fini antre mwen ak gason sa pitit, w ap byen pale. Bon antoulèka sa w ap di yo la se de bagay pou moun yo aprann selon piblik la, bon pitit mwen, m ta renmen konn plis toujou kounya la. Se kòmsi selon ou menm se selon karès moun nan ba li, kòmsi afeksyon jan li, a tandrès ke l ba li a ke feeling nan vini. Wi. De sa l, de jan l karese li, de jan ke li pale. Bon gen moun nan ki tèlman gen ti pawòl, bon ti pawòl dous, li dan yon ti mo sèlman gentan fè w swente. Hey! Boul mwen pat, mezanmi, boul mwen pat, mezanmi, woy! Bon kounye a la kòmsi, e medam pran nòt, se mwen m di nou pran nòt. Sa jodi a la m byen kontan, m alèz sou plato paske deblazye sa ap fè m ap ban m plezi la mezanmi. Oh! Franchman mwen menm m pa ka kenbe kò m. Bon se te yon gason ki te la menm, sa m t ap fè? Tèt chaje pitit ban mwen, ban m, ban m, ban m, pa ban m pou m sou pitit ban mwen. Bon, kounye a la, jan ke mwen menm, pou mwen menm, depi ke mwen renmen yon moun, moun nan karese m byen, m santi moun nan ke li nan lespri m, mwen ap dewonabe, mwen ap voye mwen menm. Hey! Mezanmi! Bagay la anpil nan menm la jodi a. Bon, antoulèka mezanmi, nou pran nòt, nou, m pa ka fè twòp tan sou plato ansanm avèk demwazèl la, sof ke m ap ba l lòt randevou yon lòt lè, men bagay la te tèlman bon mwen la, bagay la te cho, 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 cho. Ok, Ti Magali cho, pa gen pwoblèm, nou tande kòman bagay la ye mesye dam. Depi w renmen moun nan pa gen kesyon de sa pi dous, sa pi dous. Depi w renmen moun nan, moun nan karese w, moun nan ba w plezi, de yon A B, byen rapid, moun nan ka fè w vini, li ka ba w plezi. E pa kesyon de Natacha te dous, Marjorie te dous, e Magdala te amè, lòt la te kou fyèl, non e pa konsa. Se jan w resanti moun nan, se tandrès moun nan ba w, se afeksyon moun nan ba ou a, se la feeling nan chita. Selon Katia, se sa ke l te di. Mezanmi, nou p ap ka kenbe w twòp, nou p ap ka kenbe w plis. Nou te kontan pou n ansanm avèk ou sou ti plato, sou plato Ti Magali Show. Mèsi anpil, n ap kontre nan lòt epizòd, n ap kontre sou plato a nan lòt okazyon ankò. Mwen renmen nou anpil, a la pwochèn. Mèsi anpil moun mwen yo, tchaw tchaw. Mwa! Mèsi anpil madam Katia. Bye.